Depi m timoun piti, mwen toujou tande granmoun yo ap pale de tan lontan. Alò, mwen te toujou nesesite viv tan sa a. Malerezman, yon tan ki ale ki p ap tounen. Alò, jodi a se avèk anpil plezi nou ale nan lokalite Bwa Mowo ki sitiye l sou twazyèm seksyon komin Kanperen pou n al rankontre avèk yon pèsonaj, yon granmoun ki pase anpil peripesi, ki viv anpil bèl moman an menm tan anpil move moman. Konsa, Andy le Patriote deside al rankontre avèk pèsonaj sa a, konsa li kapab pataje avèk li anpil bèl enfòmasyon sou tan pase. Ke chak grenn moun ki ap gade videyo a, ou genyen yon granmoun bò lakay ou. Si toutfwa ou gen menm anvi avèk Andy le Patriote, kontakte granmoun sa a, paske tout istwa yo pa menm. Men, jodi a sou chanèl sa a, ann ale nou pral rankontre avèk yon pèsonaj, se li menm ki pral eksplike nou tout bagay, kòman sa te ye pou li nan tan lontan. Nou pa prale, nou p ap kòmanse videyo sa san nou pa voye yon gwo kout chapo pou mesye Ebal Kouachi. Chapo ba pou ou frè m. Alò, ann ale, nou pral rankontre avèk pèsonaj sa. Se li menm ki pral di nou tout bagay. Rete la pa ale. Pa neglije abòne avèk chanèl la pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou yon premye fwa, pa neglije abòne avèk chanèl la, se meyè fason w kapab ankouraje travay la. Ou menm tou ki te abòne deja, nou di w mèsi. Tanpri, ede nou pataje videyo nou yo pou plis moun kapab wè yo. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè. E kòmantè ap itil nou anpil, se li menm k ap ede nou grandi. Ann ale, nou pral rankontre avèk pèsonaj sa a. Li pral di nou kòman l te viv ansyen tan an li menm. Ann ale, nou pral rankontre avè l. Zanmi Andy le Patriote, jodi a se avèk plezi nou vin rankontre avèk yon pèsonaj. Nou konnen objektif chanèl la deja, se pote pou ou anpil bèl avanti, anpil bèl videyo. Alò, jodi a nou vin rankontre avèk yon pèsonaj. Nou pa oblije toujou rete nan jaden ap fè bèl videyo jaden, montre w bèl jaden. Li trè enpòtan tou pou nou pale avèk pèsonaj yo, paske jan peyi a te konn ye lontan, jan moun yo t ap viv lontan, nou estime ke li te mye ke jounen jodi a, paske nou konstate ke jenès la lage nan delenkans jivenil. Ebyen, jodi a nou vin rankontre avèk yon pèsonaj, yon bèl papi ki pral di nou kòman l rele, paske li sou chanèl Andy le Patriote la. Gen dè milye de moun ki pral gade l, ki pral wè l, ki pral fè konesans avèk li. L ap di fanatik yo kòman l rele. Mwen menm? Wi, wi. Yo rele m François Rosan. François Rosan. Alò, jodi a nou avèk François Rosan, se yon pèsonaj nan lokalite Bwa Mowo, e nou konnen Bwa Mowo se twazyèm seksyon nan komin Kanperen, e yo toujou vann Kanperen. Kanperen se yon lokalite, yon komin ki vann anpil sou rezo a, men yo toujou vann li, yo vann plèn nan, yo vann moun k ap travay nan tè kanal yo, tè awoze yo, bèl jaden. Men, yo pa pran le swen pou y al rejwenn moun k ap viv ti milye pi rekile yo pou yo wè de kwa il en est. Ebyen, jodi a, se avèk anpil plezi, Andy le Patriote pote pou ou videyo sa a kote mesye François pral pale nou de jenès li, de kijan bagay yo te ye dan le tan e kòman l vin ye jounen jodi a. Ansanm, nou pral fè diferans lan. Mesye François, kòman nou kapab konstate ke ou kòmanse gen bon ti aj, ti tèt la byen blanch, gen bon ti cheve blanch. Mwen gen 74 ane. 74 an. E fò m di w sa sensèman, menm Labib di sa, 70 ans pour les plus robustes. Mesye François gentan depase pli robis yo la. M panse ke mesye François se yon, li sipoze yon pèsonaj istorik, yon pèsonaj, yon anblèm fòs jenès la, lè n ap gade mesye François. Mesye François, jodi a nou kontan pou nou fè ti pale sa ansanm avèk ou, kote ou pral eksplike nou, lè w te pi jèn, kòman peyi a te ye. Paske jounen jodi a nou konstate ke peyi a li livre a li menm. Le banditisme anvayi peyi a, gen krim tribò babò, men jounen, nan tan pa w lè w te jèn, kòman sa te ye? Men, lontan m t ap viv la mwen menm, lè sa peyi a te bon. Men kounye a pou mwen peyi a kraze. Peyi a kraze. Peyi a kraze. Bon, e ki enpresyon ou genyen pa rapò a jan ou wè peyi a jounen jodi a, e diferans li ou kapab fè pou nou ant nan tan ke ou te jèn peyi a te bon ak kounye a, ki diferans ki genyen? Enben, diferans ki genyen, m wè pa gen peyi ankò. Pa gen peyi ankò? Oh, ok. E m panse ke mesye François li menm l ap viv yon bagay ke lè l te jèn li pa t konn viv. Anpil strès, anpil pwoblèm, anpil peripesi, paske nan aj mesye François ye la, gen yon seri de nouvèl ke l pa ka pran. Ou menm ki k ap gade videyo a, panse ke se avèk anpil senpati ke n ap gade pèsonaj yo jounen jodi a k ap viv yon seri de nouvèl, y ap tande yon seri de bagay ke yo pa t konn viv dan le tan, e ki kapab twomatize yo, ki ka mennen pou yo tout kalte maladi, strès, ki kapab mennen sou yo tansyon, ki kapab mennen sou yo sik, ki kapab mennen sou menm pwostat nou granmoun pèsonaj yo ap fè. Sa se yon ansanm de maladi ke strès la pote pou yo. E si w genyen yon mo dankourajman ke w ap voye oubyen yon, ann al di ke si w ta vle reprimande jenès la. Enben, konsèy m ta ba yo, sòsi tè gan tèt ansanm pou tout moun ta ini ansanm. Si genyen yon bagay nou kapab fè pou nou retire peyi a oubyen pou nou relve peyi a, retire l nan tou ke l ye a, kisa l kapab ye, mesye François? Enben, inyon bat lafòs, tout moun kole tèt yo ansanm. Men sa se yon mesaj fò, mesye François toujou, mesye François voye pou nou sou chanèl sa, nou toujou gen yon seri de moun k ap voye yon seri de gwo mesaj pou nou. M panse se sa k fè nou plis renmen chanèl la. Mesye François voye di nou ke linyon fè la. Si w ta genyen yon mesaj ou t ap voye pou jenès peyi a, kisa l t ap ye? Paske nou konnen yo toujou di ke jèn nan yo, yo se yo menm ki se pilye peyi a. Si w gen yon mesaj w ap voye pou jèn yo, paske si jèn nan ale nan briganday, se tout peyi a k ale nan briganday, kisa l t ap ye? Bon, m pa wè sa l ka ye pou mwen non. Tèlman pou ou menm ou santi jèn nan lage a li menm sèl. Wi, m pa wè anyen l ka ye. Waw, waw, waw. Bon, an reyalite sa fè m tris. Mwen enpe jèn tou. Mesye François, ki te se yon pèsonaj, men pa rapò a jan ke, a eta ke l wè peyi a, li santi ke pa gen avni pou jèn yo. Ou menm jèn k ap gade videyo a, an nou chak fè yon efò pou nou kite yon anpwent nan pozitif sitou, yon anpwent pozitif nan tout aktivite peyi a. Mwen menm m ap travay, m ap eseye wè kòman m te kapab montre peyi a an tout entegralite. Ou menm jèn, se moman pou pran konsyans de eta peyi a. An nou chak fè efò pou nou kite yon anpwent ki pozitif nan aktivite peyi a. An nou chak fè efò pou nou kite yon bagay pou Ayiti. Pa rete pou di ke peyi a pa ban m anyen, peyi a pa ofri m anyen. Men, ann di ki ou menm, kisa ou menm ou ofri peyi a. Chak jèn k ap viv, se moman pou fè sa. Fè yon retwospektiv avèk lavi w pou wè kisa w fè, kisa w itil peyi a. An nou chak itil peyi a yon fason pou nou wè kòman n kapab retire l nan sa ke l ye a. Mesye François, e nan tan ke w t ap viv la, èske w kapab sonje e sou ki prezidan ke w te fèt? Bon, premye prezidan m te konnen, e te sou Duvalier. Duvalier. E te sou Duvalier, men e pa sou Duvalier. E pa sou Duvalier ou fèt, egzakteman. Men premye prezidan ke w konnen, lè w gen bon nanm ou ka, pandan w ap viv, se te Duvalier. Wi. Men fon ti pale m de epòk sa non. Yo di m se epòk sa se te yon bèl epòk, an menm tan tou se te yon move epòk. Non, sa vle di, moun te respekte moun lè sa. Moun te respekte moun? Wi. Ok. Paske kounya la, timoun pe mache nan figi granmoun, pe soufle, pe fè nenpòt bagay, men kounya peyi a kraze, ti jèn yo kraze l. Ti jèn yo kraze peyi a? Wi. Walalay! Men, ou te fèt sou Duvalier, sou Duvalier ou pale nou de respè ki te genyen pou moun. Men jounen jodi a ou estime ke respè sa pa genyen l? Non, pa genyen l ankò. Timoun soufle nan figi granmoun jan yo vle. Ou pa pè gran pèsonèj, ou pè jèn gason. Oh, ou pi pè jèn gason ke pèsonaj yo? Wi. Okontrè, pèsonaj, jèn gason li ta pou pè w. E, bon, yo menm, bon, pou isi jèn gason, granmoun pa vo anyen. Ou menm paran k ap leve, ki gen yon timoun k ap leve. Mesye François voye montre w, li mete w sou pinga w. An nou wè kòman n kapab leve timoun yo avèk plis dignite. Kote youn ap respekte lòt. Timoun nan ap respekte granmoun nan. An retou, granmoun nan, li menm li ap kapab respekte timoun nan. Ou menm ki deyò peyi a k ap gade videyo a, Nou konnen ke yo p ap viv nan yon menm konjonkti sosyal ansanm avèk nou, se vre. Men, nou, rasin nou se Ayisyen. Timoun sa ke w ap leve a, li kapab aple pou l retounen Ayiti. Ann wè kòman nou kapab leve timoun nan yon fason ki diy. Ou menm jèn k ap gade videyo a, ann nou chak fè yon efò pou nou kite yon anpwent nan pozitif sitou, yon anpwent pozitif nan tout aktivite peyi a. Mwen menm m ap travay, m ap eseye wè kòman m te kapab montre peyi a. Swiv nan ansyen tan ke mesye François t ap pale la sou Duvalier kote moun te respekte moun, timoun te respekte granmoun, te genyen respè. Alò, m panse ke jounen jodi a Ayiti pèdi sa, li pèdi respè. Vin fè, lefè ke nou pèdi respè nou antre nou kòm moun, nou vin pèdi respè, peyi a vin pèdi respè l tou nan zye lòt peyi yo. M panse ke nou menm nou gen anpil efò pou nou dwe fè. Ebyen, nou p ap kapab rete nèt, mesye François. M panse jodi a, si m ta pran pou m ta pale ansanm avèk ou, ta eksplike m de tout ti aktivite peyi a dan le tan, jounen an pa t ap sifi. Malerezman, m pa gen anpil tan devan m. Men mwen espere n ap retounen, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo kote m pral plis esplike moun yo de kòman peyi a te ye. Men te gen konbit, te konn genyen rara, te genyen madigra. Tout bagay sa yo sanse fin ale, nou konprann sa. Men malerezman, m p ap gentan pale nou de sa. Nan yon lòt videyo m ap pale nou de sa. E ou menm zanmi entènot k ap gade videyo a, mesye François kapab gen papa pou ou. Li kapab granpapa w, li kapab gran frè w, li kapab tout bagay pou ou. E mesye François pa gen telefòn? Mesye François pa gen telefòn. Mwen pote m garan. Si ou gen yon bagay, yon mesaj, ou menm ki gendwa yon ansyen zanmi mesye François, ki gendwa gen lontan ou pa wè mesye François, ki gendwa anvi rantre an kontak avè l, mwen pote m garan. Ou kapab rele m sou nimewo telefòn ki pral anba videyo a. W ap jwenn mwen. Nenpòt mesaj ou genyen pou mesye François, ou pa bezwen neglije fè sa. Mwen pote m garan. M ap fè l jwenn nenpòt enfòmasyon ke ou genyen. Pa gen pwoblèm. Mesye François se pa nou. Li se youn nan moun ki fèt la, ki leve, ki grandi, ki konn respè, ki konprann kisa sa ye le mo respè. E de nos jours, se avèk anpil tristès n ap wè ke mesye François li estime ke respè pou li, respè bani nan sosyete ayisyèn nan. Jodi a, se avèk anpil kè sere mwen pote videyo sa pou ou kote mesye François eksplike nou sitiyasyon peyi a pou ou. Ann ale, n ap pote pou ou nan yon pwochen videyo. Ansanm avèk mesye François, m ap espere nan yon lòt jou pou nou wè èske gen yon bagay nou kapab fè. Ou menm k ap gade videyo sa a, swa k tonbe sou chanèl la pou yon premye fwa, pa ale san w pa abòne avèk chanèl la. Kòmante, like, pataje. E m pa prale tou san m pa di yon gwo remèsiman, yon chapo ba pou ou menm mesye Gérald Joachim. Nou salye w frè, nou toujou remèsye w chak videyo ke nou fè. Chapo ba pou ou. Mesye François, nou prale. Nou pa santi nou te ka ale, nou te ka rete la pou ap eksplike m, paske mwen menm pèsonèlman, papa m mouri depi m te timoun, m pa t jwenn moun ki pou eksplike m tan lontan. Men lè m rankontre avèk yon pèsonaj k ap eksplike m, k ap pale m de tan lontan konsa, mwen m santi m ap reviv. Monchè, se avèk anpil kè sere mwen pral kite w, men mwen espere ke n ap rewè pou w ka eksplike m de plis nan yon lòt videyo kòman sa te ye. Ou menm zanmi entènèt, nou prale, n ap kite w. N ap tann ou pou yon lòt videyo. Tchaw. Zanmi entènot, se te zanmi pa w, Andy le Patriote ki te pote pou ou yon nouvo videyo. Ou menm ki pa t ko abòne, pa neglije abòne avèk nou pou pa rate okenn nan videyo nou yo. Se youn nan meyè fason ke w kapab ede nou. Abòne, like, pataje, kòmante. W ap ka, konsa, w ap ede nou fè travay la pi byen. Se te zanmi w, Andy le Patriote, ki la pou sèvi w.